Menm jan ke mwen te montre nou kòman ke nou kapab fè kòb sou TikTok la, ke mwen te fè yon seri de 4 videyo pou m te ka montre nou kòman ke nou kapab itilize aplikasyon TikTok la pou nou fè kòb, ok. E anpil zanmi te remèsye m e videyo sa yo anpil moun e te renmen yo epi yo te ede yo anpil. Menm jan tou mwen pral montre nou kòman ke nou kapab itilize Facebook pou ke nou kapab fè kòb sou li. Si ke ou pat konnen Facebook ka fè kòb sou li, ou pral konnen. Se sûr ke se pral yon seri de 4 a 5 videyo mwen pral fè pou ke m montre kòman ke nou kapab itilize Facebook pou ke nou kapab fè kòb. Si ke ou ta renmen jwenn videyo sa yo, ke ou pa ankò abòne a kanal la, m ap envite ou abòne a kanal la, ok. E pa bliye kite yon like nan videyo a si ke ou renmen travay m ap fè a, ou ta vle sipòte kanal sa, kite yon like nan videyo a e pa bliye pataje l avèk yon zanmi w. Bonjou, bonswa tout zanmi m yo, mwen espere ke nou tout anfòm. Ankò yon fwa mwen pote yon videyo ki vrèman enpòtan e ke tout sa avan m te kapab di, ok, menm si sa avan yo te enpòtan anpil, e mwen pote yon videyo ki vrèman, vrèman enpòtan ki se kòman ke nou kapab fè kòb, nou kapab itilize Facebook pou ke nou kapab fè kòb. Pa bliye, si ou poko gade kòman e videyo TikTok yo, kòman ou kapab fè kòb sou TikTok, ou ka toujou al gade yo, mwen gen yon seri de 4 a 5 videyo sou kanal sa, ok, ki montre kòman ke ou kapab fè kòb sou aplikasyon ki se TikTok la. E osi m te montre kòman ke nou kapab pran kòb sa, lè ke ou fin pran fè kòb sou aplikasyon an, ou pa sipoze kite kòb la. Fò ke ou pran kòb sa. Mwen te fè yon videyo m te montre kòman ke nou kapab pran kòb sa sou aplikasyon an. Mwen menm osi mwen te fè kòb, anpil zanmi m te fè kòb, ok. Epi mwen te montre nan videyo a kòman ke nou kapab pran kòb sa. Kounye a mwen pral pale nou kòman ke nou kapab itilize Facebook pou ke nou kapab fè kòb avèk Facebook. Sa pral yon seri de 3 oubyen 4 videyo jan ke m di nou an, ke m pral montre kòman ke nou kapab fè kòb sou Facebook. Pou ke ou fè kòb sou Facebook, se pa yon bagay ki difisil, se yon bagay m te kapab di ki senp. Nou chak gen yon bagay nou ka fè. Sa ka rive ou se yon atis, sa ka rive ou se yon DJ, sa ka rive moun nan li se yon moun ki konn motive moun, sa ka rive ou konn danse, ou konn chante. Nou chak gen yon bagay nou ka fè. Ok? Sa vle di ke nan moman n ap viv la, nan syèk n ap viv la, ok, ou pa itilize, ou pa kache sa ke ou kapab fè yo. Se ke ou gen yon bagay ou ka fè, se pran l epi itilize l pou fè kòb avèk li. Si w konn danse, ok, oubyen ou konn chante, ou se yon DJ, ou pa kite l kache lakay ou sèlman. Teknoloji a vrèman avanse, sèlman itilize sa pou ke ou kapab fè kòb osi. Imajine w si Facebook disponibilize kòb pou ou menm pou ke ou kapab fè kòb sou Facebook, sa vle di ke ou menm ou sipoze degaje sa ou kapab fè a pou ke ou fè kòb. Si ke ou se yon DJ oubyen ou se yon atis, ou kapab itilize bagay sa yo pou fè kòb avèk yo. Pou fè kòb sou Facebook, kòman ou kapab fè l? W ap sèlman bezwen kreye yon paj Facebook. Kreye yon paj Facebook, m p ap di yon pèfi oubyen yon pwofil jan yo di l la. W ap kreye yon paj Facebook. Lè w fin kreye paj Facebook sa, pou kreye yon paj Facebook, li pa difisil, li pa konplike. Se si ke nan pwochen videyo ke m pral fè, m ap montre nou kòman ke nou kapab kreye yon paj Facebook pwofesyonèl, menm jan avèk paj Facebook mwen ki se Sheila Antoine Social et Commercial la. Si ke w poko like paj sa, m ap envite w al like li, kouri al like li kounye a epi retounen vin gade videyo a, ok? M pral montre nou pwochen videyo kòman ke nou kapab kreye yon paj Facebook pwofesyonèl. Paj Facebook sa, lè ke moun antre sou li, pou ke l wè nimewo WhatsApp ou, pou ke li wè site, tankou la, si w gen yon site, bagay w ap vann, rad, oubyen nenpòt sa w ap vann nan, ou ka mete site a sou li, oubyen yon kanal, ou ka toujou mete l sou li. E osi pou kite yon mesaj otomatik lè ke w pa disponib pou mesaj la monte sou pou moun sa. Nan pwochen videyo, m pral montre nou kòman ke nou kapab fè sa. Premye, w ap bezwen kreye yon paj Facebook. Lè ke w fin kreye paj Facebook sa, w ap bezwen kòmanse fè sa ke w kapab fè a. Jan m te di la, si w se yon DJ, w ap kòmanse met piblikasyon pou bay DJ. Si ke w se yon atis, ou konn chante, w ap kòmanse fè ti bout mizik ou lage sou paj sa. Lè w fin kreye Facebook, paj Facebook la, pa kouri envite zanmi san ke pa gen anyen sou li. W ap bezwen mete yon kap, w ap bezwen mete yon pwofil, w ap bezwen fè omwen yon 5 a 10 piblikasyon sou paj Facebook sa avan ke w envite zanmi sou li. Imajine w, ou sèlman kreye yon paj Facebook e ou envite m pou m vin like paj sa. Mwen p ap like li paske mwen pa wè anyen sou li. Pou ke moun nan like paj la, fò ke l wè w ap fè yon bagay. Si ke l wè w ap fè yon aktivite, ok, moun nan ap like li. E osi, pa etone w si w ke envite yon zanmi pou ke li wè l pa like paj la. Sa ka rive ke travay w ap fè a poko rive sou moun nan. Pa etone pou sa. Sa vle di ke w ap sipoze kontinye travay ke w ap fè a. E se sûr ke depi w pèsiste, pi devan w ap wè ke like ap anvayi w, abòne ap anvayi paj Facebook la. Ok, lè w fin gen paj Facebook sa kounye a, ou fin kreye paj Facebook ou, ok, anpil moun ap swiv ou, ou pral kòmanse panse avèk sa yo rele monetizasyon. Lè n pale de monetizasyon, ou gentan wè lajan pral kòmanse fèt. Ok. Pou ke w arive monetize paj Facebook ou a, li pa konplike, se yon bagay ki vrèman senp. Men yo toujou di konsa, sa w pa konnen pi gran pase w. Sa vle di si ke w pa konnen, li p ap fasil vre. Men nan pwochen videyo m pral fè pou m montre kòman ke nou kab monetize paj Facebook nou an, m ap montre nou tout bagay sa yo, kòman ke nou kab fè pou nou monetize l. Li pa konplike. Men pou arive monetize paj Facebook ou a, gen yon kantite abòne w ap bezwen pou chak etap yo. Gen 3 fason ou kapab rive monetize paj Facebook ou a. Premye fason ki se Anúncio In-stream, dezyèm fason ki se Conteúdo de marca, twazyèm fason ki se Assinaturas de fãs, ok. Se 3 fason w ap bezwen pou ke ou monetize paj Facebook ou a. Sa vle di chak fason sa yo w ap bezwen kantite de abòne pou ke ou monetize paj Facebook ou a. Li pa konplike, li vrèman senp. Si travay w ap fè a se yon sipè travay li ye, li rive sou moun yo, ok. C'est sûr ke pou fè kantite abòne sa yo li vrèman fasil, se yon bagay w ap fè rapid rapid. Gen moun ki pa pran anpil tan, gen moun ki fè yo rapid rapid, ou menm osi si ke ou talan w genyen ou pa kache l ou mete l deyò, epi sa w ap fè a li rive sou anpil moun, ou kapab fè kòb osi. M ap montre nou aprè kòman ke nou kab kreye yon paj Facebook pwofesyonèl, m ap montre nou kòman ke nou kapab monetize paj Facebook nou an osi, e m ap montre nou kòman ke nou kapab pran kòb sou Facebook la osi, pou nou kapab sa n ap pral fè a, kòman ke nou kapab pran osi. Sa yon seri de videyo ke m pral fè. Sa se premye videyo a. E pou ke nou pa pèdi lòt videyo, pa bliye abòne a kanal la, konsa w ap toujou jwenn tout videyo mwen pral lage yo, w ap jwenn notifikasyon yo. E osi pa bliye like videyo yo, pataje avèk yon zanmi w, montre lòt zanmi yo kòman ke yo kapab itilize Facebook pou ke yo fè kòb osi. Moun mwen te montre fè kòb sou TikTok yo, ok. E mwen resevwa tout mesaj yo, remèsiman yo osi. E mwen espere ke fason mwen pral montre nou kòman ke nou kapab fè kòb sou Facebook la, e sa pral mache osi. Menm jan avèk moun mwen te montre fè kòb sou TikTok yo. Mwen espere ke nou al manje kòb Facebook tou, menm jan nou te manje kòb TikTok yo, ok. E, san oubliye ke, si te renmen videyo a, pa bliye kite yon like. Kite yon like, abòne a kanal la, konsa w ap pèdi tout videyo m ap poste yo, tout videyo m ap pibliye yo, m ap pibliye diferan tip de videyo, videyo ki vrèman enpòtan, k ap ede nou. Pa bliye like yo, pataje avèk zanmi w. Li sèlman rete pou m di nou, tchao, até o próximo vídeo. Mwen renmen nou anpil, se te zanmi pa w, Chila Antoine, e nou mèt rete tann lòt videyo a. Aktive sin notifikasyon an pou ke nou ka toujou jwenn lòt videyo yo, ok. Tchao, tchao, falou!